E salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi a son vlog, so. Jodi a m prale nan travay lan, ke m di nou an. Jodi an premye, m prale nan travay lan. So guys, m di ke m ap prepare m. N ap wè kijan m ap prepare m. Pou kounye a la, gade moun yo. Moun ki pral travay, y ap pase a pitit yo akote pou y al bay nan daycare oubyen nan babysit. Oh my God! So, jodi a, m vrèman eksite, but an menm tan, nou konnen m vrèman tris tou, so. Kounye a la, m pral lave kèk bibon. Malgre bebe pa pran bibon, m toujou ba li dlo nan bibon, ok? Tout sa m ap ba li, m ba li nan bibon. M pral lave pa anpil asyèt. Yeah guys, m pat ka fin filme pou nou paske bebe pat vle dòmi. E nan tete pou l dòmi, kounye a m ba l tete, ba l tete, l pa janm vle dòmi. E lè m te gentan rive pou m ale. Kounye a m gentan kouri sòti pou m ale. Lè m rive, m pa jwenn bis. Bis la gentan pase nan premye stop bis la. Kounye a pou m gentan kouri ale nan dezyèm stop bis la pou m tann bis la. Kounye a sa tou pa nan tèt mwen pou m te filme, ok? So, jodi an ke m pa gen pwoblèm paske bebe ap rete a papa l, paske papa l pral travay. Aswè nèt m ap gentan vini. Ok, si toutfwa m kòmanse travay jodi an, m ap gentan vini. M ap ba nou yon ti pati. So, m pa ka ba nou tout kote paske gen kote, gen moun ki chita, ok? Pa gen inifòm travay la, m abiye tou de nwa. Ok, tou de nwa paske m pa gen inifòm travay la. Yo poko ban mwen. Ok? Sa e valiz mwen, bag, m tou de nwa. Hey guys, hey guys, hey guys! So, la nou nan le lendemain. So, nou kapab wè mwen avèk inifòm mwen, sa vle di ke mwen anplwaye. M pa ka fè twòp bri. Si m fè bri, bebe ap. E sa fè n pa wè m excited, ok? So, m pral nan travay la la. Yes, kisa yo fè? Yo ban m inifòm. Yo ban m name tag, yo ban m bagay sa yo. Epi sa yo ban m ankò? Sèlman sa, epi yo di kilè m ap touche, kòman m ap touche. Yo pa fè training avè m nan, yo ban m gade videyo, bagay sa yo. Tout sa, ok? So, m pral konn mete premye jou travay mwen. Guys, m ap mennen nou ansanm avèk mwen. Fò m priye, guys. Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi an guys se yon vlog, ok guys, so pou kounye a la mwen lopital. Non, mwen pa lopital, mwen kay pedyat ansanm avèk bebe. So li te gen yon ti bagay nan zye l, yon ti pwen wouj, kounye a m te pran randevou pou li. But m te gentan pale a pedyat la nan call video. Li te di m ke li pa danjere, l ap prale trè byento. Epi l te ban m randevou. E lè little dot red in her eyes. A little red dot? Red dot, yes. Let's see, sweet girl. I don't see it anymore. You don't see it anymore? No. But when I talk to the nurse, she had it. And it's for why she give me an appointment. But she goes. Where was it, Mom? On the inner eye? Next to the black. Okay. The black part. On which eye? This one. The right one? I don't see it either. Let's see. Let me look at her eyes. Hi, sweet chap. Okay. This one. I don't see any red dot. Okay, I will show you the picture before. Fi ap kale tete wi, men koze. Yeah, yeah, jan m di nou se yon ti bagay ki te leve la. Hey, baby. Good job. Let me just print it, okay? Okay. Yeah, guys, li fè foto, li fè foto zye bebe. So, we make a picture. She make a picture of your eyes. Li fè foto zye bebe avèk yon aparèy m pa ka konprann. Epi li di li pral, lè dam nan rantre l ap parèt. Li di m ke li pral printe l. Very good. Everything looks wonderful. It's all within normal range. There's no sign of nearsighted, farsighted, astigmatism, gaze deviation. Everything looks good. And actually, you guys have an appointment. You have an appointment on the 29th back here for her well exam. 29? Yes. 29 September? Yep. Okay. Yep. So we can reevaluate it then if you notice it comes back. But we'll see her back then for her a late 6 month, it looks like. But that is just, that's next week, right? Yes. Yep, next Thursday. So we'll reevaluate her eyes then as well. If anything comes up in the meantime, if you notice, you know, she's not using that eye or it gets a little lazy or something, definitely let us know, but we'll take a look at it again. Okay. Okay? Okay, thank you so much. All right, you're welcome. We'll see you next week, sweet girl. Yeah guys, se filme m t ap filme pou nou, m t ap still vlog, sa k pase, m tonbe nan fè TikTok, m bliye si m ap vlog. Ok, m t al lave. So pou zye a, doktè a di ke li pa gen pwoblèm nan zye a, se jis nòmal, se yon bagay, se jis yon ti pwen wouj li genyen menm jan nenpòt lòt timoun te ka genyen. Li di l abitye wè l, nan yon ti tan l prale. Li pa t fè menm 2 jou avè l, e papa l ki t ap bay tèt li pwoblèm, epi m t al lopital avè l, ok. Lòt bebe anfòm, se pa yon bagay ki grav. Ok guys, m mande nou anpil eskiz le fè ke m pa poste souvan pou nou. Se jis ke telefòn m ap ban m yon ti pwoblèm ki fè m pa poste pou nou. Men m plen vlog pou nou, m plen vlog pou nou, se jis ke m pa ka poste yo, m pa konnen. sa ki pase m pa ka poste yo, ok guys. So guys, se la ke mwen mete fen ansanm avèk videyo a. Ou menm ki pa abone ansanm avèk chanèl la, pa ale san pa abone, bay videyo a yon like, kòmante pou m ka pote new videyo pou nou. So m ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!